Mes amours m yo, kòman nou ye, sa k ap fèt? Jodi an se videyo mezire faja, ok? Nou kapab wè la, mwen pa gen faja sou mwen, nou wè li, m pa gen bann vant, m pa gen anyen, nou wè ke m ap peze vyann kò m pou nou ka wè. Mwen pase montre nou videyo avan, tankou la mwen pa gen faja sou mwen, apre sa mwen pral mete faja a pou nou ka wè kijan faja sa a, ou te mèt te deja gen bèl fòm, ou gen bèl ti kò, bagay sa yo, men lè w met faja a se yon lòt bagay. Nou wè li? Nou wè kòman vant mwen ye la? Ilèvre m deja pa gen gwo vant, men lè m fin met faja a nou pral wè. Nou wè li? Nou wè kòman pati dèyè m ye? Lè m fin met faja a nou pral wè jan dach la pral pi byen kanpe. Ok mes amours, aprè videyo sa m ta swete nou fè kòmand nou pa twò lontan. Ok, nou wè li? Mwen pral mezire faja a, m ap tounen talè. Size ke m pral mezire a se yon M li ye. Ok mes amours, ban m poz videyo a pou m al mezire. Avan ke m mezire li, m di ban m montre nou kijan ke l ye. Li gen 3 ranje ragrap sa. Sa vle di kòmanse tache l nan premye a, aprè sa, jiskaske w rive nan dènye a. Nou wè kolan sa, li rive sou vant ou. Epi li gen ti kote sa pou lè w fin mete l sou ou, pou lè w pral pipi, w annik griyen kilòt la yon bò, ou pipi. Ou p ap bezwen retire l sou ou lè w pral pipi, lè w pral fè bezwen, kèlkeswa bezwen ke w pral fè a. Ou wè li? Yo byen fè. Blan pa egare timoun. Blan fè bagay la byen. Nou wè li timoun la, m pa menm bezwen pale. M pa menm bezwen, pa menm bezwen pèdi tan pale anpil. La nou tou wè l. Ok? Faja m sèlman li fin mete sou mwen. Men li. E sa k fè m renmen lè m fè videyo a avan pou nou, pou nou kapab byen wè, pou nou pa panse e manti ke m ap bay. Ok? M te fè videyo sa fwa pase, men sof ke m te fè l avèk yon faja XL. XL la twò gwo pou mwen. E sa fè l pa t parèt peze m. Mwen fè l avèk M. Se, mwen fè l avèk size M nan e M nan k bon pou mwen. Nou wè li? Nou wè li? Depi yon moun vin nan lòj la la, depi yon moun vin nan lòj la, depi l mezire faja sa pitit mwen, l pa prale san l pa achte l vre. Depi l mezire l sèlman l pa prale san li. M gen moun ki konn vini la yo vin achte lòt bagay yo, oh yo mezire faja yo di oh m pap kite l non. Yo di m pap kite l, m pral ak rezon. Pou yon bagay voye w anfòm konsa pou ta di w tap vin nan lòj la pou mezire l pou ta ale san li. Ah sèl si w pa ta konn le goût du bon. Hein? Mezanmi timoun gade. Bon pou tout okazyon. Pral legliz ou la w mete ti faja anba wòb ou la byen anfòm. Ou pa ka di m pou marenn maryaj, pou pral prezante maryaj a vant ou men gwosè, pa bliye foto sa yo ap rete kòm souvni, ou sipoze anfòm. Ekri m Chelo kounya nan nimewo WhatsApp ki nan deskripsyon an pou m voye l pou ou kèlkeswa kote w ye Brezil la, w ap jwenn ti tèt faja w. Ok? E e e e.